M salye nou tout, mwen se Patrick Joseph e se yon plezi pou m fè ti videyo sa pou m di nou tou. E tout moun gen anpil tan yo pa wè m, se gen se ke m resevwa e mesaj anpil zanmi e nou yo pale sou sitiyasyon kòmsi k ap devlope an Ayiti atravè de operasyon ke lapolis ap mennen dan de katye popilè, kote gen anpil vyolans, anpil bagay k ap fèt, bandi dabò ki kolonize zòn sa yo. Mwen menm, yonn nan bagay m toujou di, e m panse ke m ap gen anpil tan pou m toujou ap repete l, se ke tip de remèd ke leta peyi nou, leta anpil lòt peyi aplike pou yo, pou ta di geri de maladi sosyal, sa ke nou ka di se kesyon gang, kesyon anpil banditism k ap fèt nan yon seri de peyi, nan yon seri de zòn, remèd yo pa efikas. Ce sont des remèdes ki pa efikas. Poukisa m di yo pa efikas? Dans le cas d'Haïti, pa sèlman Ayiti, men anpil lòt peyi, souvan Leta li menm, li fason pou l ta fè bagay yo, se pa janm de bòn fason. Pa egzanp, lè nèg lan di m se ke lapolis ap atake la, kraze yon seri de kote, ou konprann, bay gang, tout bagay. Men, m toujou di nèg yo, se pa remèd efikas lan sa. Paske yonn nan kesyon ke n ap poze tèt nou, poukisa nou rive la? Kòman nou fè rive la? Èske kòmsi ta gen fason pou nou pa t rive la? E tou, èske menm lè nou ta rive la, èske pa ta, pandan anpil tan k pase, pa ta gen yon fason pou ke nou ta rezoud de pwoblèm, pou ke nou ta amelyore de sitiyasyon, de kondisyon? Mwen menm, m toujou panse l konsa. E peyi Dayiti, menm jan avèk anpil lòt peyi, e menm aprè endepandans, te gen dwa gen yon pwojè de sosyete, sa vle di yon pwojè pou enkli yon seri de moun, pou anpeche yon seri de bagay rive. Paske nan anpil peyi serye, yo panse a tout bagay sa, yo panse avèk gang, yo panse avèk kòman pou yo anpeche ke fenomèn sa li twò frapan, tankou, menm jan avèk lit dè klas, anpil peyi, ou wè, gon seri de bagay ki pa parèt klè, men se paske yo gon pwojè, yo gon fason pou yo pa kite bagay yo parèt trè klè. M panse ke nan ka nou, ka peyi Dayiti, sa anpil gouvènman ap pase, anpil tan ap pase ke pa gon pwojè, pa gon pwojè pou mas la, pa gon pwojè pou retire yon seri de moun nan yon seri de sitiyasyon. Pa egzanp, e èske se sèlman anpil nèg ap pale, w ap li yon seri de nèg, atik, ou di mwens de nèg ki lage de tèks sur les réseaux sociaux, yo pale de fòmasyon de gang e orijin gang yo, kilè gang nan te pran nesans, tout bagay. Men gen yon lòt bagay. Gen fabrikasyon de gang ki lye, mwen m toujou di, li lye avèk lamizè. Men èske ou te gen yon pwojè? Èske gen de gouvèneman k pase yo te gen pwojè pou retire yon seri de moun nan mizè? Mwen menm, m toujou panse, m toujou lè nan deba ke m konn gen avèk lòt zanmi, nou pale de pwojè ke gouvènman yo pa genyen. E sa pèmèt ke yo pèdi kontwòl yon seri de katye, katye popilè, yon seri de kote gang yo, yo fè gran katye jeneral yo. Kòman, kòman, pa egzanp, nou di, poukisa gang nan li pran tout tan sa a, li nan yon katye, bon, dèfwa, lapolis pa resevwa yon apèl anonim, de moun kòmsi ki pa ka sipòte sa, k ap denonse nèg yo, k ap pale e lapolis, k ap di lapolis klè, men ki kote nèg yo ye, men ki kote yo kache, men kisa yo ta dwe fè pou yo pran nèg yo. Sa vle di ou pa jwenn de moun nan menm katye sa yo, kote nèg gang yo ap teworize, nèg gang yo ap kolonize, ou vin santi ke kòmsi gang nan l alèz nan zòn kote li ye a. L alèz, se kòmsi ou santi akoz, se sa m pral vle di nou, m vle eksplike nou, akoz gouvèneman yo pa fè travay yo, pa egzanp, atravè de politik piblik, rive sou popilasyon an, kreye de bagay, e popilasyon an vin santi moun kòmsi ki avè yo a, se gang yo, sa vle di malgre gen moun ki pa renmen jan sitiyasyon ye a, men w ap jwenn anpil moun yo lese anpòte pa sa nèg gang yo ap di a. Sa vle di, anpil nèg y ap byen pase, anpil nèg y ap byen vire nan peyi an, epi nou menm nou nan katye popilè yo pa sonje nou. Nou pa genyen yo. Gen anpil bagay politik piblik ki pa rive. Ebyen, sa k pase, gang nan li menm, li pwofite, menm jan avèk yon bann nèg ki pwofite de feblès yon moun, li abize l, gang yo tou, yo pwofite de sitiyasyon vilnerab kote moun sa yo ye a. Vòlè kamyon, kamyon diri, kamyon machandiz, pran epi lage yon ti bagay nan men popilasyon kote yo ye a, moun kote yo ye a, epi, wè, pa janm gon moun ki pran, ki soti kòmsi pou denonse sitiyasyon k ap pase a. M santi ke, jan m di nou an, anpil fwa gouvèneman li pa gon pwojè, yon pwojè de devlopman, yon pwojè de ede popilasyon soti nan sitiyasyon ke li ye a. Peye lapolis la byen, yon fason pou l ke l santi l konfòtab pou l fè travay li, pèmèt ke aparèy jidisyè an li endepandan, kote ke ou ka arete yon nèg ki se yon bandi, yon nèg k ap fè anpil bagay ki mal, men nèg lan fin arete l epi pi devan pou l pa ka wè l nan lari ankò. Ou konprann? Dèfwa lavi nèg lan menase. Gen yon ekip bagay ki pa fèt. Mwen menm, yonn nan bagay m toujou di, pa egzanp, avèk de kòlèg, nou souvan debat, nou souvan pale, de kòlèg sosyològ e politològ, analize sitiyasyon an. Lèske nou wè yon Leta, nou wè yon gouvènman ki pa janm gen yon pwojè pou retire de popilasyon nan yon sitiyasyon difisil, nou konpare menm jan avèk yon anpil kote, pa egzanp, ki gen nwa, de peyi, swa ke Ozetazini, e o Brezil, anpil lòt peyi ki gen nwa, gouvènman yo souvan, yo pa gen yon pwojè pou popilasyon sa a. Lè w fè analiz lan, w vin gade, w wè popilasyon sa a toujou vilnerab. Ou konprann? Se yo ki toujou pa sou anyen, se yo ki pa janm gen anyen, se yo ki toujou rete nan yon katye, yo fèt pòv, e paran yo te fèt pòv, malgre paran yo ede yo, e voye yo lekòl, malgre sa yo pa jwenn yon seri de sit e opòtinite pou yo franchi, paske ou konnen souvan yo itilize aparèy ideyolojik sa yo pou yo kraze nou, konprann? An Ayiti gen sa, konprann, oligachi an li itilize l anpil. E m apresye yonn nan travay de memwa yon kòlèg te fè, m te gen chans li l byen. Li relate sa, aparèy ideyolojik sa yo itilize anpil. Ou konprann? Legliz, lekòl. Fè n santi kòmsi a nèg lan dwe fè w wè sa an Ayiti. Gen nèg k ap goumen la avè w, li ka zanmi w, men li menm li vle santi e li k dwe pi fò pase w. Yonn ap di a se li k pi fò ke tèl moun, men yo pa panse avèk avni, kòmsi panse avèk kisa m pral devni demen. Ou konprann? W ap gade gen de nèg la e fin lekòl, se sa yo plante nan tèt nou. Fòk se edikasyon pou genyen, pou devni moun, pou gwo sesi, gwo sela, epi ou fin fè lekòl, ou pa jwenn yon kote kòmsi pou brase, pou bay. E an Ayiti, obsèvasyon ke pa sèlman mwen m fè, anpil nèg fè l, anpil kòlèg, atravè de dyalòg nou, an Ayiti gen nèg lan, si l jwenn yon djòb la, li p ap dakò pou pale gouvènman an mal, li p ap dakò kòmsi pou di gen de bagay ki p ap mache. Paske li menm, li santi l konfòtab, l ap byen vire. Konprann? E nèg yo trè egoyis an Ayiti. Nan peyi nou, se kòm yon izin de egoyis. Ou wè anpil nèg yo trè egoyis. Sa vle di, ou nan yon sitiyasyon pou kesyone tèt ou, sa fè mwen menm m pale anpil souvan de nèg ki nan politik lan. Nèg k ap, a, n ap kraze sistèm, n ap fè tout yon seri bagay. M panse ke moman an se yon moman de negosyasyon, puiske gen anpil bagay nou pèdi kontwòl yo, gen anpil bagay an Ayiti, gen anpil bagay. Leta vin piti. Swa dan la sosyoloji, la syans po, e de tèm ke nou itilize anpil, e Leta piti. Konprann? Lòske Leta li vin rive nan yon sitiyasyon kòmsi nèg ki kontwole ekonomi an vin tèlman pa vle Leta ede malere yo, konprann? Gen de politik piblik ki pa janm rive sou moun yo. Poukisa? Se paske Leta vin piti. E Leta pa gran, Leta pa ka ouvè kò l, puiske Leta li menm li depann de nèg sa yo, de gwo nèg sa yo. M panse se yon sitiyasyon, m di sa, gen de nèg ki sipoze chanje de diskou, gen de nèg ki sipoze repanse bagay yo. E wè, nou nan yon faz de negosyasyon. Negosye avèk nèg ki gen sitiyasyon pou di ke jan moun yo ap viv lan, sitiyasyon pa bon, il fo ke gon chanjman. Paske sitiyasyon pa bon pou moun yo. Il fo ke gen sa m toujou pale de li, anpil nan kòlèg nou, souvan ap debat de sitiyasyon peyi Dayiti. E mobilite, mobilite sosyal, il fo ke gen Gen moun ki fèt pòv, nan fanmi pòv, men omwen l pa ka rete nan menm stad lan a paran kòmsi pou pa janm ka itil tèt li anyen. Ou konprann? Si w di l se lekòl, se edikasyon, l ale, l al lekòl, epi l pa ka jwenn yon kote menm pou l travay. M panse ke nou nan yon sitiyasyon de negosyasyon avèk moun ki gen kontwòl ekonomi an, ki gen kontwòl tout bagay yo. E piske sa fè lontan ke yo gen kontwòl yo, nou negosye avè yo, epi pou n jwenn yon antant. Se ke nou pa ka gen yon mas pèp ki toujou rete nan labou. Konprann? Èske n ka di, bon, mwen menm m pa rete nan labou an, m pa rete nan katye ki gen ensekirite a, piske m rete yon kote m chaje sekirite, biznis mwen chaje sekirite, e m gen gad kot, pitit mwen gen tout bodyguard, pitit mwen gen bodyguard, m gen bodyguard, lakou m trè wo, mi m trè leve, moun pa ka vin anvayi m, moun pa ka anvayi biznis mwen, piske m gen nèg chaje nèg ame k ap jere sa. M panse ke nou nan sitiyasyon pou n di tèt nou, si sitiyasyon an rete konsa kote gen de moun ki pa janm ka itil tèt yo anyen, ebyen, kisa n ap vin jwenn? N ap toujou jwenn de gang, n ap toujou jwenn yon fabrikasyon de gang, n ap toujou jwenn yon izin k ap ponpe, k ap ponpe vagabon, k ap ponpe gang. Paske gon bagay m t ap sonje pwòp Dimitri Vorbe te di, pa gon fason pou nèg lan li menm li pa vin gang, li pa kòmsi nan vòlè, nan yon seri de bagay, lè l ap gade kòmsi gen de moun vre k ap byen fonksyone nan peyi a. Epi li menm li toujou nan anyen, leve, li pa ka manje, li pa ka fonksyone. Konprann? E antanke lòm si n konpare tèt nou, n ap gade lè yon nèg, w ap travay, w ap etidye, w ap fè yon seri de bagay, ou pa menm gen tan. Ou pa gen tan pou ou, ou pa gen tan pou moun lakay ou. Ou pa gen tan kòmsi menm pou nan pale, pou ta di nan pale moun mal oudimwens e wè afè moun pou ta rayi yon moun pou afè l. Konprann? Li mande yon sitiyasyon kòmsi pou negosye, peyi an gon seri de devlopman ki fèt, e gen de bagay ki ka okipe tan yon moun, e kote ke l p ap menm panse avèk nan zam. Si w vin ofri l yon zam, e li p ap kontan paske ann klè, nan plizyè peyi, ou pa ka vin ofri yon moun peyi an zam. L ap trete w de teworis, l ap rele leta, l ap di men w vin mande l pou l boule tèl bagay, ou konprann? Men w vin mande l pou l boule enstitisyon leta yo, ou vin mande l pou l boule machin moun, bagay. Sèl, sof ke gen de sitiyasyon konn pwodui lòske pèp lan revòlte pou de sitiyasyon egzak, de bagay konkrè, kote ke il fo ke yo pran lari an pou ke yo fè yon seri de, epi dega rive. Men tout bagay vyolan yo gon yon rezon pou sa. M panse ke nou nan yon sitiyasyon kote ke leta dabò, pou l itilize bon mwayen, konprann, leta itilize bon mwayen pou takle nèg yo, e, men pa toujou itilize remèd ki pa efikas yo, konprann, paske mwen m santi ke si leta vle fè yon seri de bagay, l ap kòmanse fè politik piblik yo rive sou yon seri de moun, nan katye sa yo kòmanse konstwi de bagay, paske ann klè, leta ka anvayi yon zòn la, li fin kraze kèk bagay, epi li pa fè anyen aprè. Pa konstwi lopital, pa fè yon seri de bagay, konprann? Paske atak lan, pou fini avèk yon seri de bagay, il fo ke se konsa yo fèt. Antre nan de katye popilè, konstwi lekòl, sine, teyat, e aktivite, jis kòmsi pou ede jenerasyon k ap vini an, pa ka vin menm jan avèk tout lòt moun yo. Si ke gen de travay ki te fèt, jenerasyon k ap fè dezòd kounye a yo pa t ap ka nan yon seri de bagay. Konprann? E lè yon seri de nèg pran gou lajan san ke nèg lan pa redi avèk yon grenn zam sèlman li fè kòb, l ap difisil. Sa vle di nou gen dwa pa ka sove jenerasyon k ap fè dezòd sa a kounye a la, epi nou ka sove lòt jenerasyon k ap vini, piske genyen yon fason, paske ba yo se pwojè ke yo ye. M panse ke si Leta panse, li panse pou l di ke moun yo pa ka rete nan salte tout tan, moun nan pa ka fèt kòmsi w di l se edikasyon pou l genyen, pou l fonksyone, pou l byen viv, w ap ba l edikasyon epi lè l fini l pa ka itil tèt li anyen, l pa ka jwenn anyen pou l ede paran l, fanmi l, ede tèt li. M panse ke Leta sipoze panse ke avèk de bòn inisyativ ke l ka pran, epi si menm jenerasyon kounye a li ka pèdi, pa gen pwoblèm, men jenerasyon k ap vini an, nou ka sove l, nou ka gen yon lòt peyi. M panse se te sa. Pa bliye mwen se Patrick Joseph, e chak fwa ke gen yon refleksyon, n ap pataje l ansanm, n ap toujou vini la, nou fè yon videyo pou ou, men malgre ke n ap konfwonte yon sitiyasyon nan apatman ke nou ye, anpil bri, nou pa ka grave, men lòske nou jwenn yon opòtinite, n ap toujou fè l. Ebyen, n ap gen pou nou kwaze nan yon pwochèn videyo. Rete rèd, tchenbe rèd, pa moli.